Se je w. Bon, malfektè, ou pa ka fè m anyen. Se je w genyen. Je, je, je. Je w fout gen lanmèd, lanmyad, dòl fatra pito. Woy! Woy! Bare non. Bare. Bare. Woy! Woy! Anmwey, pèlè gade wi! Gade wi! Gade wi! Woy! Woy, Bondye! Gade avèk mwen. Woy, Jezi, ki wout la pou m pase? M pa jwenn wout la non. Woy! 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 Woy, Bondye! Ba non. Ba. Ba non. Woy! Ba. Alo. Kòman w ye la? Anfòm? Pa pli mal non cheri a. Kisa w regle menm? Ah ok. E sa w ap fè la? Ou manje deja? Mwen non, m poko non, ou kot patnè m nan m ap rive la, yon kote nou prale la, l just kanpe ap tann mwen, epi m te tou pase achte yon bagay pou li la, epi m ap pase ba li, epi m ap tou pase lakay ou a, ou konprann? Ebyen dakò, pa gen pwoblèm, w a ban m bri. Right. Ok. Sa baz, yo. Wè swa kote n te pa la manzè? M gen randevou ak manzè jodi a pou n al lanmè a patnè, n al pran plezi menn. Al pran plezi nan mè a, bwè gwòg nou, benyen nan mè a patnè epi gade. Aksyon senp. Yo, yo, nou gon tounaj pou nou fè la menn. Monchè bèl bagay baz. Yo, wè nou gen mennaj menn. Alo? Sa gen la menm frè? Yo ou konnen menn, moun nèg yo kite zòn nan patnè, m pa gen kote pou m lage nèg baz, nèg yo konnen m pa gen kote pou m lage baz. Ya kòb la gentan boule menn, tout bagay close baz. Ah ok, misye la, m ap fè m ap pase w li. Yo, bò sa, sa gen la? Yeah, sa ka fèt, sa ka fèt? Met may sou nèg la baz, met may sou nèg la, met may sou nèg la. Yo, di m non menn, pa, yo, pa gen cho tande baz. Ou konn sa k pase? Afè ti kaka yo, ou te ban nou kenbe pou ou a baz, pou nou regle misyon an pou ou a menn. Yo, si w konn sa k pase menn, bay sa vag tande baz. A sa menn, n ap rive nan blòk pou dan di sou tande menn. Yeah, anpi tout nèg yo te nan zòn nan men, nèg yo kite zòn nan men, yo rive lòt kote menn. M pa menm konn kot nèg yo ye menn. Yeah, pa gen cho menn, afè ti bagay sa ou te ban nou kenbe, w ap vin bay, sa te bay la menn, on kòb ou te bay la baz? Aprè sa di misye dja nou tou bay sa vag, aprè sa se Yo, wè sa te bay la baz, wè sa, m pa pèdi vi m pou li menn. Api yo, si w konn sa k pase bay sa vag, tande baz. Yo, sa w tande a, sa w tande a, api dan baz. Api depi w ranse nou pa nan blòk ou, nou pete bal tèt ou tande baz. Men sa w tande a menm wi. E ou konn sak mwen deja, ok? Nou pa pè la baz, nou pa nan pale a misye. Pa gen cho, pa gen cho. Ya, ou wè sa vag? Pa nan pale misye. Ebyen ok, pa gen cho, pa gen cho, da. Ya. Dja, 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 misye nève m la papa, dja n ale men. Ya, sa te gen ankò men, yon ti kaka men misye bay, misye sa vin pale pou li men. Dja n ale baz. Sa te gen ankò. Ya. An fòse dan men. Misye nève m papa. Oh. Bèl bòs. Mennen. Ah, m poze m la bon. M pa sou anyen la, m poze m la, m pa twò, sa k pase menm? Lavi a twò di la, papa. Brase lari a, jan m wè w flanè la, ba. E bon, kote w vle di m soti pi ba la? Ah, men, bon, w ap byen mennen monchè, e si m ka nan bagay sa, mwen poze m, m pa sou anyen menm. Kote w vle di m soti la? Depi w wè konsa menm, ou sot dòmi, ou sot pran bon bagay menm. Non, monchè, sa m pa t dòmi lakay la. E sa menm, m reveye menm pa wè. Epi, ou fòkè menm. Lè w ale m pa wè non menm. Non monchè. Deyò w t ap dòmi, m pa t vle deranje w monchè. Deranje m, m deklare bon si. Ok. Si mwen, m te gentan bat pwoblèm men si m te leve avan m ta bat pwoblèm m pa twò. M te ka konnen bann sanpòl ki bon men. M ap chache w men. Tout sa pa t ap gentan rive la monchè. Ou menm, ou gen, menm yon kòl ou pa ban mwen men ou annik leve voup. Ou ale, sa vle di kontak fanm nan te pi bon. Sonje nou, e pa jodi a. Pa fè sa monchè. E pa jodi a nou zanmi. Pa fè sa monchè. E pa jodi a. M pap janm ka trayi monchè. M ta renmen sa. E pa depi Ayiti m zanmi monchè. E pa la pou n arive la. Alèz. M pa kwè fanm te ka mete w nan diskisyon men. Jamè sa pa ka. Kote m ye? zòn nan. Sa ki figi. Sa ki figi. Oh, kisa? Kisa? Bon, m pa wè non. M pa wè non. M pa wè. Vini, vini, nan nou, vini nou pale. Men jete baton sa. Kòman m jete la? Bon, m pa wè. M pa wè non. Di m non, sa k pase w? M pa wè non. M gen lontan nou pa wè. Di m non. Wi. Pale, pale avè m, se gran frè m ye. Gran frè kiyès? Gran frè a ki fi, wi, Likenson, se mwen menm. Di m non, sa k regle? Bon m di w frè. Pale avè m. On ti granmoun ki rele Pè Kade, frè. Chak tan m konn ap pwonmennen l vòlè kabrit. Kounya la on bon jou, kounya la pandan m wè l, li pa salye m, kounya m di l vòlè kabrit. Oh oh, Pè Kade ki fò sa frè m, jan Pè Kade malfektè, y ap mache touye timoun nan zòn nan. Oh, fò m al kote Pè Kade pou m konn sa k pase, paske ti frè m ou yo pa ka ret avèk, fò l fò wè. Non, fò m al avè w, nou pral lakay Pè Kade pou m konn sa k pase, paske. La, yon kolòn ot yon kolòn, m p ap janm ka trayi, w konprann? An pasan, telefòn m achte anba la nan men patnè m tou pote l pou w la, m te wè w pa t gen. Pou mwen? Wi. Ah, bon zanmi, ou zanmi m vre menn. Ah, monchè. Al kat la kon ansyen mak wi menn. Alèz wi, anba la nan men w m achte l la m tou pote l pou ou. Respè menn. Gad menn. Gad yon patnè menn. Wè menn. E grèt sa wè menn. Pa gen trayizon la menm non frè. Wè la menn. Di nou la pou lavi menn. Ay di nou la pou nou egzanp pou sosyete a. Ou son bon grenn wi menn. Waw menn. Premye fwa wi menn m jwenn yon zanmi ki relax ansanm avè m konsa wi menn. Ki cool ansanm avè m konsa wi menn. Depi Ayiti ansanm monchè, e pa la pou m. Gade kounya la, kounya la, ou lage m nan deregle kounya. Se ou ban m telefòn, bon ba. M wè moun yo tout jounen sou Facebook ap chat ap chache mennaj menn. Mwen, dja m pral lage m tou. Genlè poko gen pyès bagay sa yo ladan non. Poko, poko. Ok. Wa dechaje yo pou mwen? Sa byen. Ebyen dja m lage tou nan deregle. M pa gen gwo kontak. Wè jan ou gen kontak la la? Bon, ban m yon kontak, yon ti. M ap jere w monchè, ann lage. Si w konnen mwen renmen ti. Lage, m ap jere w papa. Gade yon patnè mesye. Waw man. Yon chanyè mesye. Oblije lage m la. Ti jenn gason sa yo a enpeche moun mache nan lari. Mwen Pè Kaderik m ap jwenn ak yo. Ou pa wè yo kòmanse wè, yo gen pou yo wè nèt ale nèt. Di ke vòlè kabrit, vòlè kabrit. Vòlè, pa gen sa w konn fè nan lavi a se pou w metye ye non. Sa vle y manje wi. Frè, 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 m pa wè kote m prale. Ale m ap mennen w. Frè m ou pa bezwen pè, m ap fè w pè. Lakay la nou prale. Ki bò? Ki bò ko frè? Nou prèske fini. Bon fwe chen ya bon chen ya. Bon fwe chen wi. Pè a, kòman w ye? Kòman w ye la gason m? Kiyès sa? Kiyès sa? Kòman w ye gason m? Ki moun? Enben nou pase isi, nou pase isi. Ki moun sa? Ki moun sa? Pase isi. Yon sèl bagay mwen m pa bay, m pa bay vakabon lanmen. M pa bay. Depi se vakabon san azil, timoun k ap mache, anmède granmoun nan lari a, mwen m pa bay. Mwen menm non, mwen m pa pran lanmen nan men timoun. M pa pran nan men timoun deregle san azil, vakabon sal nan lari a. M vin kote w, di m non. Se frè m nan k di ke gon derespektan fèt, m vin kote w la pou m konn kijan sa fèt. Mouche gason mwen, mwen m son granmoun ki gen lòd. M konnen sa, paske e disiplin. Fòk m ede misye men. Mwen defwa avèk misye men, fòk m ede misye men. Yo men, sa k gen la men? Sa k cho menm, di m nan, sa k gen menm, di m nan. Yeah man, ou konnen m te gen yon devwa avè w men. Yeah, m te gen yon devwa avè w men, men fòk ou parèt sou mwen la men. Paske pot zam nan pou ou la men, paske yeah, pot zam nan pou ou la men. Yeah, parèt sou mwen kounya men. Parèt sou mwen kounya men. Yeah. Yeah, kounya m ap tann ou men. Yeah. Ok. Gade mwen. Yo frè, sa k gen la? Ou se, m t ap rele men, men mwen. Dat m ap tann ou la men, sa t ap fè men? Oh, m t ap fè yon ti manje lakay la men. Ou konnen lari a pa bon men, sa m ap ret nan lari a men, m ap tann ou depi talè m pa wè w. Ok, kerèl la. Sa k la m vini menm. Yo konn pou ki m rele w la menm. Ou konnen menm m te gen yon devwa ansanm avè w menm. Èske ou konnen? Piti, nou leve nan zòn nan, e nan mòn nou leve, nou konnen se Ok, ok gason m. Depi w lè ou fèt nan zòn nan la, ou jwenn mwen, m granmoun pase w. Wi, sa se. Ou mèt wè w gen bab m granmoun pase w. Èske ou janm tande pè Kaderi konn manyen afè moun, vòlè kabrit moun nan zòn nan? Non, non, jamè, jamè. Men. Ti gason sa a, m ap siyale l lontan. Sa vle di, wè etan w ye la m pa kache di w, mwen m pa kache di w, etan w ye a la m te ka fè l pi mal pase sa toujou. Kote y wè m se pè Kaderik vòlè kabrit, vòlè kabrit. Mwen m pa konn ki kabrit m te konn vòlè pou li. Non, sof pè m vin kote w la pou w ka fè yon bagay mwen paske se ti frè m li ye. Manman nou pati l kite m nan men se mwen ki pi gran pase l, se mwen ranplase papa l. Monchè gason m te ka fè yon bagay pou li vre wi. Men ti jenn bway kounya yo twò frekan. Non pè a, m ap mande w padon. Sof li menm depi lè l piti l dezòd. Bon menm mwen gran frè l m jis pè l tèlman l dezòd ou mèt ap pale avè l se kòmsi ke li pa janm tande pale de pè Kaderik la. Sa pou nou pale menm. Sa k genyen menm menm? Ou menm m rele w la menm. Pou m te gen yon devwa ansanm avè w pou m ba w zam nan men. Ou konnen? M pa tèlman rekonèt ou menm. M ap ba w bagay la, ou konnen. Lari a, bagay yo pa bon mwen menm, m ap ba w zam nan. Brase lari a menm. Sa w jwenn, m ap pran monchè. W ap pote l pou mwen. Modèl lavi m ye tou menn. E sa m bezwen? Si m gen zam nan tout kote m pase tout moun jwenn m ap tonbe a tout wi menn. M pral fè yon poze m la menm, m ap voye w nan lari a la. Sa w jwenn pot pou mwen menn. Yeah menn. E malfini, malfini kou li pa jwenn pay. Sa jwenn la kon konnen deja. Wè menn, m fè w konfyans menn. Wi monchè, kijan w pa fè m konfyans? Si w zanmi m fò w fè m konfyans monchè. Ok, ou wè m ap ba w bagay la menn. M ap ba ou l. Kite sa nan men w menn. Ok menn. Frajil anpil menn. Yeah menn. Nenpòt kaka w fè menn se ou k ap wè l. E ou k ap wè l menn. Deja konnen. E m lage wi menn. Ki bò n ap wè? W ap wè lakay ou w ap tann mwen la? M pral fè yon bras nan lari a la. Lakay mwen menn. N ap wè menn. M ap rele w. Ok. Yeah. Misye menn bay zam lan la, si ta trayi menn, se li kap wè menn, fann tèt li menn. Konn paske misye frajil anpil menn. Ya, fon vire la, m ale. Non, li ou konnen li pat la, li fenk vini nan zòn nan, m pa endike l kijan zòn nan fonksyone. Enben, se li fenk vini nan zòn nan, pou sou moun ki fè m fè sa m fè a. Non, m ap. M pap ka fè anyen, m pap ka fè anyen pou li non. M pap ka fè anyen non poutèt ti gason sa ki djòl fatra la. Se kon, se, ou pa wè m pa janm soti deyò lari. Se nan raje m rete wi. Tout jounen y ap rele mwen vòlè kabrit, vòlè kabrit. Ou konnen m gen respè pou ou anpil. Men si m ap pale avè w tande. Monchè gason mwen, bon mwen, pou m ta fè yon bagay pou li, fwe. Kenbe mwen.